Salomon sera toujours dans ma bouche. Waw! Pasaj sa bèl anpil. Sa m ka fè la? Ok, ban m yon pasaj. M ap li Sòm 23 pou Bondye kapab ban m direksyon. Psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans le vert pâturage. Waw! M ta vle pataje pasaj sa avèk mari m. Byen ke m toujou ap pale l de levanjil, li pa janm vle aksepte. Men kisa m ta fè? Ok, kisa m fè? Kisa m fè? M sot pran pasaj pou Bondye kapab ban m direksyon. Ok. Ok, ban m rele l. Cheri, vini pale w. M ap vini, cheri. Chita, chita. M gen yon bagay m bezwen pale ansanm avèk ou. Chita. Tande non, cheri. M sonje m t ap pale avè w avan yè konsènan Labib. Men m te wè w yon ti jan enkonpreyansib pou te tande m. M panse jodi a w ka tande m, cheri. Sa w panse? M ap fè sa. Dakò, cheri. M sonje m t ap pale avè w kòman Bondye, kòman egzistans Bondye ye. Ou te di m, bon, w ap gade sa, men w pa t janm ban m repons. E m panse jodi a se yon meyè jou ou kapab ban m repons, pa vre? Wi. Dakò, cheri. M panse Jezi te vin mouri sou lebwa sou Kalvè pou l te ba nou lavi ki p ap janm fini an. Èske m pa di w sa? Dakò, cheri. Ebyen, kisa w deside fè nan sans sa? Ebyen, m oblije suiv menm liy ansanm avè w. Paske ou se madanm mwen. Dakò, cheri. Ebyen kisa n ap fè? M sonje m te pale nou de yon vizit. Sarafina ap vin vizite nou avèk mennaj li. M sonje m te di w sa, m pa di w sa? Wi, m sonje sa, cheri. A kilè m te di l ap vini ankò? A 10. M panse lè a prèske rive. Men kisa n ap fè? N ap tann li la? M panse lè a prèske rive. M panse m te fin pale tout sa m te fin di w. Èske w ap dakò pou al vizite m legliz la dimanch? Wi, m ap fè sa. Ou prale? M prale. Mèsi. E sa m konnen ou renmen m anpil. Ebyen, mèsi. Dakò? Ok. E m panse Bondye ap beni w. Dakò, Bondye ap beni w e Bondye ap chanje lavi w tou. Tande cheri, pa dekouraje non. Wi, tande non. W ap ban m vizit legliz la dimanch? Wi, m prè pou m fè sa. Ou prè pou fè sa? E sa, m konnen w renmen madanm ou. Wi. W ap fè sa? Wi. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Wi! Zanmi cheri, e mwen menm pa dakò. Mezanmi, m ap fè Sarafina sa. Ah, Sarafi cheri! Sa gen la, big la? Sa gen la? Mezanmi, Cosby, sa fè lontan wi. Mezanmi, gade jan nou fre nou bèl. Chita non. Mezanmi. Ebyen, nan li. Sarafi, m pral fè. Wi, dakò, madam. Dakò, cheri. Pitit, jan m te swaf vizit sa. Mezanmi, sa ta fè? M tèlman espere m pa t janm wè w non. Ah, ou konnen nou gen ti tèt zen pou n kale. Pitit, sa m konnen. Mezanmi, sa ka renmen pitit. Ou konnen m t ap pale de Don Veve, m te di l pa t konvèti. Li dakò wi, li dakò wi. Li di m li pral legliz dimanch, li pral ban m yon vizit. Pale m de ou non pitit. Ah, ou konnen pitit. Yon ti gason. Johnley, m pale w de li deja. Ah, Johnley, ok. Sa k pase menm, di m non. Epi tou, li toujou depi. Pa di m li renmen w. Li renmen w? Pa bezwen di w sa w gen pou wè sa. Li gen lanfè pou ou. Epi w tande la. Li ap te pati lanfè. Ou konnen zanmi big manman pa ka Ebyen, sa ye cheri, yon bagay konsa li ye, mezanmi. Ebyen, ban m di w. Li te wè m, l ap pale m, l ap pale m de yon sèten bagay, l ap ban m dyalòg. L ap vire lòlòj li. Sa pa enterese m dayè, ou konnen. Zanmi Big Mama. Pa nan pase epi nèg. E sa l ye cheri. An palan de sa, ban m pawòl legliz la non. Pitit, li di m li pral legliz. Li prale, li di m, de tout fason, li renmen madanm ni, ou konnen, li renmen Big Mama. Sa enpòtan anpil. Wi, li di m li renmen m, li pral legliz. Èske mennaj ou Cosby, li dakò pou l ale? Konsa tou m pale Cosby de legliz, li di m li prale. Li dakò pou l ale? Li dakò pou l ale. Ey, ban m di w yon bagay pitit. Pitit, sa k gen la? Sa k gen pa gen bouch. Sa k gen pa gen bouch, pitit. M di Don Veve konsa pou l al legliz. Li dakò wi. Sa w di m la? Wi, li dakò, li di m li renmen m anpil. Ou konnen l renmen m. M pa toujou di l sa nan men m. Li renmen m. Lè m di l renmen m nan, anfen. Li di m li pral legliz. Pale m enpe de ou non. Konsa tou Cosby pale m de li, li di m li pral legliz. Serye? Jan Cosby gaye, li vire, li tounen, li pral legliz. Wi, m byen kontan. M byen kontan. Wi, glwa a Dye, mèsi Senyè. Mezanmi, konsa ou di, jan w di m nan, wi? Wi, jan w di l la. M kontan. Ebyen, pitit, sa k gen menm? Ou konnen m t ap pale, di jan m t ap pale zòt la ye. De tout fason, n ap toujou mete tèt nou ansanm, n ap priye, n ap priye, n ap priye. Epi Bondye li menm l ap fè wout. Bondye ka fè tèt ansanm. Epi tou, pitit, an palan de sa, ban m di w. Yon ti tè dizi, yon ti tè news. Ban m news la, pitit. Di m non sa k pase. Ban m di w. Yon sèten de, yon ti gason toujou ap mache nan wout la. Ou konnen yo, m te kite nimewo ba ou tou avan yè la. Li gon je lanvè tou. Wi. Je a blan dwat. Okipe l. Pa sa l gen. Pa koute pèsonn, cheri. Oh, Nika, sesi, sela. Ou konnen tou ap ban m ti sèman Nika. Apre sa, lè l di m sa a fin a mwen, m sezi. M di, sa k pran non sa? M sezi. Oh, ou konnen ti jwèt non an m te konnen l, oh bon non an m vrèman konnen l. M kontan pou li pitit. M kontan pou li. M sezi. Pa koute pèsonn non k ap ba w pawòl cheri, pa koute pèsonn k ap ba w pawòl. Apre sa l fè m konnen, oh m rele Johnley. Johnley. Wi. E bon pou Johnley. L ap ban m life. Ah, pa okipe l cheri. Pa okipe yo. Ou konnen zanmi Sarafina pa ka nan pase pye. E sa ye cheri, m dakò avè w, m dakò avè w paske labib pa mande pou yon fi gen plizyè nèg. Ou tande? Labib pa mande sa. Yon sèl fanm, yon sèl nèg. Dakò? Pa koute pèsonn k ap ba w pwoblèm. Ou tande sa m di w la? Pa okipe yo. Pa okipe pèsonn. Ebyen pitit, n ap fikse tèt nou dwat, nou p ap gade dèyè. Nou pral vè lavan cheri. Yes, ebyen konsa pou nou fè l tande. Kenbe la tande cheri. Apre sa, kòman tout bagay ye? Tout bagay ap dewoule trè byen? Legliz la anfòm? Tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm. Ou toujou al nan etid, bagay sa? Wi, tout bagay nèt. Tout bagay anfòm. M byen kontan sa. M byen kontan. Mwen m kontan pou ou, m vrèman kontan. Pa dekouraje non. Jezi pa lwen retounen non pitit. Pa koute ap pran tèt ou non. Non, mwen menm pitit Bondye jan m nan la, depi wè m santi m vle dekouraje, ou wè Bib la m toujou rale l m li yon pasaj nan Bib la e m santi m remonte. De tanzantan m priye, de tanzantan m leve le maten m priye, m leve a midi m priye, le swa baton chokola. Fòk ou toujou priye, fòk ou toujou sou lapriyè, de tanzantan, de tanzantan priye pou Bondye kapab ba w fòs. Oryante w dakò cheri? Anplis tou, lè w wè yon moun nan lari, ou ka preche l, toujou ba l ti prèch la, e sa pa w la e lage l. Ou pa nan pèdi tan avè l, lage l. Lè sa Bondye kontan nan sa w ap fè a, li kontan nan travay sa. Pawòl Bondye dwe preche ale, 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 ale. Ale vè lavan. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen, fò n al jwenn mesye yo, sa w panse? Wi, nou pral jwenn yo wi. M panse kounya la y ap tèmine paske y ap pale lontan, ou konnen koze fi detanzantan lè fi ap pale detanzantan yo konnen fi zizi, fi gen pawòl detanzantan, ou konprann? Wouyy, m renmen sa anpil. Ah pitit si m renmen sa. E gason nou renmen, gason pa janm fin pale. N a kontinye men. Wi, fòk nou aranje nou konprann, fòk nou toujou aranje nou, tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm, dakò? Ok, big la. Cheri nou prale, ou konnen. Oh, fò n ale, big la, m prale wi cheri. Nou prale? Ebyen pa gen pwoblèm non. Te kontan wè nou wi. M kontan wè nou wi. Nou menm tou nou te vrèman kontan wè w. M a fè yon repase tande men. Ebyen ok, dakò cheri. Dakò banm ouvri pou nou. Fòk sa gen bri fò. Non, mache non. Akouya, ou konnen m t ap pale w de yon bagay lontan menn. Yo men ou pa sonje lè m t ap pale w de yon bagay, yon bagay lontan? Yo, yon fanm ke m si tèlman renmen menn. Ou ka konn kiyès li ye? Sarafina menn. Sarafina menn. Ou pa konn, ou pa konn kèk ti bagay de manzè menn. Men mwen renmen manzè anpil menn. Ban m di w non menn. Ou pa wè menn, a kiyès ou konnen mwen Sarafina menn? Avèk gwo soulye ki rele Cosby a wi. Woy! Cosby menn, Cosby ka gen fanm sa menn. Cosby wi menn. Yon Cosby pa menm ka mache, men pwen tèt nèg la menn. A monchè, m ap. Men pwen tèt nèg la menn. A monchè, m ap jere monchè. M ap jere manzè la. N ap jere lè a monchè. On bòk nèg menn, pa menm ka kanpe nan Cosby pa gen fanm sa monchè. Ou kwè se l pral gen fanm sa menn. Ap gen davans. N ap jere bagay sa. Wè, wè. Ap gen manzè bay. Fò n jere lè a pou n pran sa. A monchè, misye pa gen talan pou fanm nan. Èske ou panse misye ka posede fanm sa? Non monchè, ou wè si ou pa posede fanm sa, fò m posede l kanmenm. Ou wè bay, m pa renmen a manzè vre non patnè. Ebyen, e sa l ye wi menn, menm bay monchè. Èske ou sispèk manzè pase di nan zòn nan la menm? Wi manzè pase di nan zòn nan la, m toujou wè manzè wi menn. Fò n bay manzè li menn. Kilè ou konnen li konn pase? Monchè, li, wè la, li nan. Li nan 3 zè la. Eben, li konn toujou a gwo djo a. Wi, li toujou a gwo soulye gwo djo a, e menn. Tande yon non, Cosby. Mawozo nèg bon sa, men. Cosby. Misye pa ka posede fanm sa. On jounen ba yon jwèt non, baz. M ap jere. A pou yo pa yon jwèt, monchè. Nou bòs, nou bòs. M jere l, baz. Sarafina, nou deja konn sa. M ap jere, m ap jere misye, m ap jere. M ap bay manzè dyalòg, dyalòg, baz. Chak apremidi m ap pull up la. Ya, men. Pou m pale, m jwenn manzè sof anpil. Talè a la Sarafina sot pase avèk Cosby la menn. Pou wè kijan y ap mache. Yo moute? Wi, yo pase. Oh, ebyen n ap tann yo la menn. N ap tann yo la menn. Ben ok, n ap tann yo la. Ben n ap poze nou, n ap tann yo la. Woy, sa e Cosby menn. Gad fòm li gade. Depi sou jan l kanpe a, li pa ka jere fòm nan. Woy, sa e Cosby menn. Gade fòm li. Hey, Cosby, Cosby, ay, e pa Cosby yo t ap di. Gad fòm misye, gade. Menm pye li pa ka leve non frè. Gade. Sa e kabrit pou al chanje tande baz. Gade fòm li. Gad mache l. Wè fanm sa baz, n ap pran l kanmenm. Yo, m ap jere fanm sa tande men. Fanm sa pa ka posede w men. Ya man. Ou pa ka posede fanm sa vre baz. M ap pran l nan men w tande men. Gade mache misye. M ap jere l nan men w. Ya man. A koulye a menm. A e misye k ap jere fanm sa. E misye menm ki ta fanm nan. Misye wè l gen pou fanm sa. Misye pa gen fanm pou fanm nan. Yo men, wè konn sa n ap fè men. N ap tann fanm nan pase la pou kò l, fanm nan konn pase retounen moute pou kò l. N ap tann fanm nan epi nou fini. Lè fini, pa nan zòn sa manzè rete. Nan zòn nan la manzè rete epi n ap fini fanm nan tande menm. Pandan l pral lave menm, ka fè tèt manzè baz. Bò rivyè a baz. Misye pa gen kapasite pou fanm sa pase menm. Misye pa gen kapasite pou fanm sa monchè. Nèg tankou w menm, byen kanpe. On bòs tankou nou menm. Ah monchè. Nèg ki konn abiye menm. Misye kabrit li konn chanje ba bannann bò lakay yo wi. Kabrit li baz. Ah wi. N ap jere bagay sa tande. Misye wè ki fanm pou fanm sa menm. Wè, wè si w pa gen fanm sa Johnny. Mwen ak ou la fò m jere fanm sa kanmenm. Paske yon bòs pa yon jwèt baz. Yon bòs pa yon jwèt. N ap jere sa baz. N ap jere sa tande. Men n ap pale menm. N ap pale menm. M ap ba w bri baz. Ok. W ap ban m bri baz. Ya. M ale baz.